Pri pwodui yo sipè enpòtan egalman, e gen anpil nan nou ki fè erè sa, kòmsi nou just ale sou yon pwodui, nou wè pwodui an, epi nou di nou pral mete tèl pri sou li, pou n ka, nou plizoumwen fikse nou sou benefis ke nou pral fè a, men nou pa vrèman gade ki konbyen pwodui an riske koute nou. Se ki fè ke gen anpil nan nou ki kòmanse biznis sa e ki fèmen boutik paske nou pa gen kòb ankò pou nou depanse. Si ou pa konn sa, mwen fè yon master, bon, pa yon masterclass, men les premières vidéos ke mwen fè pou m esplike nou yon ti pe biznis dropshipping nan, mwen pale de sa, de konbyen kòb w ap bezwen e de kòman dropshipping nan fonksyone. Li enpòtan pou w konn sa pou w pa al gaspiye kòb. Paske gen anpil moun ki di, lè y ap pale de dropshipping, yo di w, yo, ou pa bezwen kòb pou fè dropshipping. Moun ki di w sa, se fo. Paske premye moun k ap depanse kòb nan dropshipping, se ou menm. Poukisa? Se pou fè piblisite. Petèt ke w pa bezwen kòb, selon m te ka di, estrateji ke w pran pou monte biznis ou an. Si pa egzanp ou pa deside achte stock, se vre ke w pa bezwen kòb pou achte stock. Sa vle di pou achte machandiz lan, w ap tann yon kliyan achte nan boutik ou an. Aprè ou pran menm kòb kliyan an, w al achte, m te ka di, pwodui an. Men, pou kliyan vin nan boutik ou an, si toutfwa w p ap travay pou ramne des clients de manière gratuite, sa vle di gratis ti cheri pou al dèyè kliyan gratis ti cheri, e sa mande anpil travay, d'où la raison gen anpil moun ki prefere fè piblisite, paske yo annik fè yon piblisite, e nan 2, 3 zè, menm pa nan 1 è, 2 zè, kliyan kòmanse vin nan boutik lan pou yo kòmanse teste pwodui an. Donk, se ki fè ke piblisite sa, se ou k peye l avan. E pa kliyan k ba w kòb pou al peye piblisite a. Okontrè, se ou k peye l avan. Si nou vle osi, m ka fè yon lòt videyo, raple m, mete sa an kòmantè. M ap fè yon videyo pou m fè yon etid de ka pou m montre nou kòman avèk sèlman 300 ewo, mwen kòmanse boutik ke m sot montre nou paj lan la. E nou reyalize 8000 ewo nan 11 jou apeprè avèk boutik sa. Èske sa m di w lan? Paske nou te konn sa nou t ap fè a e nou konn sa yo rele envestisman. Alò, pou nou kontinye, n ap di pri pwodui an se kisa? Pri pwodui an egal a pri ke w pral peye sou AliExpress la. M mete yon egzanp anba a pou nou ka plizoumwen wè sa m vle di an. Pri w pral peye sou AliExpress lan, plis livrezon an, plis pwofi ke w deside fè sou pwodui an. E nou pran egzanp byen, byen valab avèk de chif. Pwodui sa li koute 3 ewo swa 3 dola 69. Donk si pa egzanp ou pran 3 dola 69 e avèk, si w ap voye l Ozetazini avèk ePacket, livrezon ap koute 1 ewo 97, donk sa fè 5 ewo 66. E la ou poko konn ki maj, paske ou poko konn ki de, ou poko deside ou menm konbyen ou pral fè kòm maj. Admeton ke kounye a ou di maj ou se 5 ewo li ye. Se ki fè ke pwodui an, li koute apeprè 10 ewo 66. Pa bliye ke lè kounye a la a, ou bezwen vann pwodui an, ou gen dwa vann li a pri sa. E m ap pale de pri pwodui an, paske pri pwodui an gen pri ou achte l lan, plis maj ke w bezwen fè sou li an. Ok? E poutèt sa m mete l la. Men la mwen di, mwen mete yon presizyon san pib ni chaj. Lè m ap pale de chaj, m ap pale pa egzanp de yon kou fiks, san w pa peye aplikasyon, san w pa peye anyen sou Shopify, ou jis ap peye sèlman Shopify a 29 dola, ebyen sa se yon chaj fiks li ke w ap peye pa mwa. E si w deside fè yon piblisite 25 ewo, 25 dola pa jou, donk ou dwa di Douglas, men kòman m pral fè, pa egzanp, si pou m peye piblisite e ke m gen sèlman 5 ewo de chaj? Ebyen, ou gen dwa ale sou volim, sètadi ou vann tèlman pwodui sa, ou vann anpil pwodui sa pa jou, ben ou ka fè de maj, ce qui est très rare, pèsonèlman, ce qui est très, très rare ke ou just ap teste yon pwodui epi pwodui an dekole toutswit. Trè, trè ra. Men ki sa w ka fè an se moman? Mwen fè yon ti egzanp de yon ti etid de ka vit fè pou montre nou yon estrateji ke mwen menm m te ka itilize nan, m te ka di sitiyasyon sa. Sa m t ap fè, pa egzanp, jan m di an, fòk ou aprann bidjetize envestisman ke ou pral, sa vle di envestisman ke ou pral fè e kalkile nan konbyen tan ke w ap vin rantab. Se di, nòmalman, lè w fèk kòmanse yon biznis, fòk ou pa konsidere tout sa w pral, m te ka di tout kòb ou pral depanse kòm de vrè depans. Se sa m di w lan? Ou pral konsidere yo tankou envestisman. Pa egzanp, nan kad pwodui ki anwo a, pa egzanp, si mwen t ap kalkile, pa egzanp, mwen di m ap peye 25 ewo, m te ka di, de piblisite pa jou. Sa m t ap fè, m t ap lanse yon konkou. Sa vle di m kreye yon piblisite, m lanse yon konkou, ok. Piblisite a m gen dwa lanse l sou Facebook, m lanse yon konkou, m di, koute, mwen mete 60 ewo pou si toutfwa n ta deside achte, m te ka di 11 pwodui, sa vle di m mete la, nou wè prèske 5 ewo l vann, donk si w achte 10, sa fè 50 ewo, 56 ewo 60, donk mwen mete 60 ewo. Mwen mete 25 ewo, 25 dola pa jou. Si m ap di ewo, ou wè m pa di dola, ou wè m mete siy dola, se paske menm bagay la pou mwen. Kòm mwen an Ewòp, avèk ewo nou sèvi, se poutèt sa m ap pede di ewo, ok, dezole guys. Donk pa egzanp, mwen mete, w ap fè konkou an sou 4 jou pa egzanp. Sou 4 jou sa ap fè 100 dola, ok. Swa 25 dola pa jou, oubyen w fè 20 dola pa jou sou 5 jou. Ok, olye kounye a w al fè piblisite, m te ka di konsa, konsa pou w ka vann pwodui an dirèkteman, non, ou lanse yon konkou. Ou lanse yon konkou, pa egzanp, a 20 ewo pa jou, ou di, ou gen, di pa egzanp, 10 pwodui konsa ke w ap fè kado, pou moun, pou ka, m te ka di chwazi ganyan yo, ou bezwen pou moun yo rantre email yo. E olye, pa egzanp, ou gen dwa lanse 100 dola sa, ou fè sèlman, m te ka di, m te ka di, youn ou de vant, ou twa vant, oubyen yon senk vant. Ou wè sa m di w lan? Pandan ke w ap depanse 20 dola pa jou, pa bliye ke gen anpil moun k ap fè piblisite osi. Ebyen, kisa k vin genyen, se ke ou riske pa rantre kòb lan. Èske w wè sa m di w lan? Men si w fè yon konkou, ou wè sa m di w lan, menm lè w pa pral rantre kòb toutswit, sa vle di w pa pral rantre, w ap rantre zewo kòb piske w p ap vann. Men tout adrès imel ke w pral resevwa yo la, paske gen anpil moun, nan yon konkou konsa sou 5 jou a 20 ewo pa jou, ou ka ramase jiska prèske, ann di jiska 700 a 800 adrès imel. De moun ki vle ganye, m te ka di, objè ke w mete an konkou an. E si pa egzanp se yon enfliyansè ke w deside travay ansanm avè li, ou di enfliyansè lan, di m ap ba w pa egzanp 50 dola pou w ka pale de konkou an sou paj ou pou mwen, oubyen m ap ba w 100 dola, ok, sa pral depann de ki pwa enfliyansè a genyen sou kominote l la e ki nonb de moun li genyen k ap swiv li, ke se swa enfliyansè sou Facebook ou enfliyansè sou Instagram, e ke w di moun nan pale, pa sèlman m te ka di pibliye konkou an non, men pale de konkou an. Di mezanmi m gon konkou pou tout gason ki ap follow m yo la, mwen gen bèl ti objè sa k ap pèmèt ou byen sere chemiz ou, tout bagay sa yo. Si nou anvi genyen l, se totalman gratis, ou jis klike sou lyen sa, epi y ap chwazi 10 moun pou bay konkou an. Si se yon enfliyansè, ou ka ranmase jiska 1000, 1900 adrès mail. Mentnan, premye sa w ap fè, ou pa gen sèlman pwodui nou wè anwo a kòm pwodui non nan boutik ou an. Ou gen lòt pwodui. Admeton ou gen apeprè ankò 4 pwodui. Ebyen, sa w pral fè imedyatman moun sa yo fin rantre nan konkou an, ou sa m di w lan, ou chwazi pa egzanp 10 ladan yo, ou bay, ou fè yo, bon, ou chwazi 10 ganyan, ou deside ba yo bagay la. Vi ke w pral peye, m te ka di objè a sou AliExpress pou voye l ba yo, donk ou p ap gen pwoblèm pou peye shipping, yo p ap peye anyen. Kounye a, sa w pral mande yo fè, se voye yon videyo pou ou, avèk, m te ka di yon videyo de kòmantè, yon videyo de satisfaksyon ki di ke yo byen renmen pwodui an, tout bagay sa yo. Donk, an gwo, ou pral gen 10 videyo a la rigueur, paske jeneralman yo tout pa voye videyo. Admeton ke ou resevwa jiska 6 videyo ki di, mwen byen renmen pwodui an, boutik sa li sipè byen. E di, non sèlman ou fin gen yon enfliyansè k ap fè, m te ka di, an piblisite pou ou, e kounye a ou pral gen menm moun sa yo, kliyan sa yo ki ganye, m te ka di objè a gratitman, pral fè videyo pou ou osi. E w ap ka pran videyo sa yo kounye a ou fè piblisite ansanm avè yo, pou ka atire plis kliyan a l'avenir. Sof ke 800 oubyen 900 oubyen 1000 adrès imel ke w kolekte a, bon, kòmanse voye mesaj pou lòt pwodui ba yo. Èske sa m di w lan? Men pou evite ke moun yo fache, pou moun yo pa di, a, ou fin di w ap fè yon konkou pou moun ganye yon objè, men w pa bay objè, epi w ap voye lòt mesaj ban mwen pou di m pwodui, pwodui sesi. Non. Sa w fè, avan w voye mesaj premye pwodui an pou w ka kòmanse fè, m te ka di marketing, pou kòmanse fè piblisite atravè le emailing, atravè le email marketing, pou w ka vann pwodui yo. M pa di pou w al fè piblisite sou Facebook ni enfliyansè ankò non. Mwen di adrès email ke w resevwa yo. Ou pral voye email bay moun sa yo pou ka vann lòt pwodui, ok? Men avan w voye email ba yo, pou evite moun nan fache, pou moun nan di konsa, oh, apa kounye a w ap voye email ban mwen pou di m pou m achte lòt pwodui pandan ke m pa menm konn kòman konkou an pase. Sa w fè, ou rasanble ganyan yo, e ou gen dwa menm rasanble videyo ganyan yo, si w gentan gen videyo, ou fè yon email ou voye bay tout moun sa yo pou di, konkou an fini, men moun ki genyen konkou an, pou moun nan konnen ke, ok, konkou an fini, malerezman m pa genyen, oubyen, erezman ke m genyen. Èske sa m di w lan? Kounye a la, ou revoye yon lòt email kounye a pou kòmanse voye pwodui ale, kòmanse voye di yo, men gen lòt pwodui, si w enterese, oubyen kòm ou pa t ganye nan konkou an, pwodui sa si w vle li, m ap ba ou l avèk mwens 50% paske w te deja patisipe nan premye moun yo ki te vle ganye la, m ap fè yon rediksyon pou ou. Èske w wè kòman m t ap fè avèk pwodui sa pou m fè kòb? Pandansetan, si w gade pwodui an anwo, w ap di se yon pwodui kèt, men m p ap ka fè kòb a pwodui sa paske pwodui sa twò chè. Se sa m di w lan? Men pa kont, pwodui sa, lefèt ke l pa koute chè, ou ka jisteman itilize pwodui sa pou w ka, m te ka di, eklate biznis ou an avèk yon senp ti konkou. Donk vwala yon ti teknik mwen ba nou. Nòmalman, jan de teknik sa yo, n ap antre an plis pwofondè ladan yo nan fòmasyon nou pral sòti pou montre w kòman pou fè piblisite pou ka atire kliyan, ki jan de estrateji ke w ka mete sou pye pou w ka atire kliyan. Fòmasyon sa, mezanmi, l ap peyant, li p ap gratis menm jan ak tout lòt fòmasyon k ap sòti la pou nou yo. Donk vwala, si sa enterese nou, fè m konnen an kòmantè, voye mesaj ban mwen sou rezo sosyo yo, di m Douglas, ou te pale de fòmasyon an piblisite, an fòmasyon pou m jwenn kliyan, èske kilè fòmasyon ap kòmanse, mwen anvi achte fòmasyon an, konbyen sa ap koute? Paske pri an la, men m pa pral bay pri paske pa de sa n ap pale la, ok? Donk vwala kòman m t ap fè pou m ka, pa egzanp, dekole biznis mwen avèk yon pwodui ki, o premyè vi, m te ka di, ou pa ka fè benefis ansanm avè l, ok? Donk vwala, se sa m te gen pou nou. Lòt bagay osi m genyen se, m te ka di estrikti pri yo lè n ap mete pri yo. Toujou men, mwen, pa egzanp la mwen mete 99 paske se fòma ke moun plis itilize, m te ka di nan biznis. Mwen, pèsonèlman, m pa tèlman itilize fòma 99 la, mwen plis itilize fòma 95 la. Sa vle di se 14 euro 95, 19 euro 95, 29 euro 95 ou 24 euro. Men sepandan, ou wè pri sa ou wè la, se jan de pri sa jeneralman an businessman aplike. W ap wè la, se make 14, 19, ou pa wè 15, ou pa wè 17, ou pa wè 16, ou pa wè 21, ou pa wè 22, ou wè 24, ou pa wè 27, ou pa wè, m pa di w pa ka aplike lòt pri yo non. Men fòma pri sa ou wè nou mete la, se jan de fòma pri ke jeneralman moun yo plis siseptib anfèt pou yo achte. Ou wè sa m di w lan, kòmsi yo de, jan de fòma sa yo deja nan memwa moun yo paske yo kwaze jan de pri sa yo sou plizyè sit deja, sou pli nan lè al nan magazen oubyen lè al nan sipèmache, yo wè pri sa yo toutan, donk sa p ap deranje yo lè yo wè pri sa yo sou boutik ou a, ok? Donk vwala, nan lòt videyo a nou pral wè kijan pou jere ranbouseman avèk retou pwodui. Men tout sa m te gen pou ou. Si w gen de kesyon ankò yon fwa, pa neglije poze yo. Mwen la a dispozisyon pou m ka ede w paske se sa m ap eseye fè, ede w moute yon biznis, ok? Mwen di w a trè vit nan lòt videyo a.